mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retrouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Mèsi avèk tout nouvo abòne m yo e mèsi avèk tout moun ki te la depi lè nou t ap fèk kòmanse. Mèsi, mèsi anpil. Mwen konnen ke anpil nan nou renmen ti videyo konsèy yo. Se sa k fè mwen toujou bat pou m pote youn pou nou omwen chak semèn. Asireman, anpil nan nou la, nou toujou vizite yon fanmi, yon zanmi kèlkonk. Nou toujou ale kay yon moun te mèt yon fwa pa ane. Kidonk, se poutèt sa jodi a, mwen pote 5 erè ke ou pa dwe fè lè w ale kay moun. Yo vrèman enpòtan. Rete la, n ap tounen touswit. Premye erè ke ou pa dwe fè se pa ale san avètisman. Kèlkeswa nivo amitye ou genyen ansanm avèk moun nan, li te mèt se kòkòday ou jan nou di nan bon jan lang kreyòl la, pa debake kay moun nan san w pa avèti l. E lè m di avèti l la, se pa annik di l, Ey, entèl, m ap vin lakay ou. Non, se pa konsa. Ou dwe rele moun nan oubyen ekri moun nan pou di l ou ta renmen vizite l nan tèl jou, tèl lè, èske li menm l ap disponib pou li kapab resevwa w. Se konsa pou fè. Men pa debake kay moun nan san avètisman. Dezyèm erè pou ou pa fè se pa debake kay moun nan nenpòt ki lè. Non sèlman dèfwa nou debake san nou pa menm avèti moun nan si n ap vini, men nou vini nenpòt ki lè. Moun pa ale kay moun nenpòt ki lè. Ou dwe kontwole lè ke w ap vizite moun nan. Imajine w nan moman li t ap pase yon moman ansanm avèk fanmi l, oubyen ak mari l, oubyen ak madanm ni, oubyen se te nan moman yo t ap manje ansanm. Epi ou menm ou jis debake. Moun nan oblije kite ti manje a l ap manje a pou li al resevwa w. Lè sa a, ou vin kòmsi vrèman parèt deranjan pou fanmi an ki pa t menm konn si li ta pral resevwa vizitè. Pa fè sa. Twazyèm erè pou ou pa fè se pa mache avèk yon pil moun dèyè w. Li pa bon. Se pa tout moun ki kite enkoni penetre lakay yo konsa. Kite m di w, non sèlman ou pa t avèti li si w t ap vini, ou vini avèk nenpòt ki lè, epi ou vini avèk yon pil moun dèyè w. Pa fè sa, li pa fè sans ditou. Si toutfwa ou akonpanye de yon lòt moun oubyen de avèk de lòt moun, ou dwe avèti moun nan pou di l konsa, a, mwen avèk de lòt moun wi, mwen konnen w pa rekonèt yo, èske ou ban m pèmisyon pou m ka pase ansanm avèk yo? E si li di w non, ou dwe respekte sa pou w pa pase ansanm avèk yo, paske se pa tout moun ki kite enkoni penetre nan mezon yo. Kidonk, pa debake kay moun nan avèk yon kontrelè moun dèyè w e li pa menm rekonèt moun yo menm, ou mennen moun sa yo vin lakay li. Pa fè sa, li pa bon ditou. Katriyèm erè pou ou pa fè se kontwole volim w ap ri oubyen volim w ap pale. Mwen konnen dèfwa ou konn tèlman gen anpil tan ou pa wè yon moun, donk nou gen anpil ti koze pou nou pale, nou youn te anvi wè lòt. Men ou menm ki se vizitè a, ou menm ki vin kay moun nan, ou dwe kontwole nan wotè w ap pale e nan wotè w ap ri. Ou pa ka fè yon seri de ekla ri ki ap soti nan kay moun nan ki pou ale jis nan lari a. Li pa bon ditou. Souvan lè w vin kay yon moun, moun nan pa sèl nan kay la. Gen lòt moun ki gendwa ap dòmi oubyen ki jis ap repoze. Donk lefètke ou pale twò fò, ou ri twò fò, ou deranje lòt moun ki nan kay la. Sa pèmèt ke lè ke ou fin ale, menm si mèt kay la te kontan resevwa w, men gen anpil lòt moun ki vin di l, a, m pa renmen lè entèl vin la non, paske li vrèman deranje m, lè l vin la se ti lè m ap repoze m, lè l vin la se lè m ap dòmi, men li tèlman ri twò fò, li vrèman pa kite m konsantre nan sa m ap fè a. Donk, lè w ale kay yon moun, kontwole volim pale w, kontwole volim ri w. Desann li. Senkyèm erè pou w pa fè lè ke ou vizite yon moun oubyen w al lakay yon moun, w al lakay yon zanmi w, yon fanmi w, se respekte limit li ba ou a. Lè w al lakay yon moun, si moun nan di w, ebyen chita la non, li mete w chita sou galri a. Moun nan fè yon ti vire, li pa ka annik vire, ou menm ou gentan penetre nan salon, ou gentan nan salamanje, ou gentan nan kwizin, non. Limit ou wè moun nan ba ou a, se la pou w rete, se la ou dwe respekte limit lan. Ou pa dwe franchi yon lòt kote ke li menm li pa ba w pèmisyon pou franchi. Bon, ban m ba w yon ti sekrè. Menm si w wè moun nan di w konsa, pitit mete w alèz, kay se pou ou. Fè l avèk anpil rezèv. Wi, ou ka toujou mete w yon ti jan alèz, men fè l avèk anpil rezèv. Sa pa vle di, lè l di w kay se pou ou a, pou w pran kay la pou ou vre, paske li pa pou ou vre, oke? Se jis yon langaj nou itilize nan lang kreyòl la pou fè w konnen ke ou kapab. alèz kò w, men sa pa vle di kay la pou ou vrèman. Kidonk, respekte limit yo ba ou. Yo mete w sou galri, kisa w ap chèche nan kwizin? Yo mete w sou galri, sa w gentan ap chèche nan frijidè moun nan? Yo mete w sou galri, sa w ap chèche nan leve kouvèti, m pa konnen sa w ap chèche. Respekte limit. Konsa, w a di m te di w. Moun ap tèlman anvi wè w si w respekte 5 ti konsèy sa yo, w ap sezi wè sa. Y ap di pitit, apa m pa janm wè w, m renmen lè w vin wè m wi, m renmen sa, m renmen sa. Y ap ankouraje w, y ap tou, bon, y ap debake al lakay ou pou yo mennen w lakay yo. Paske ou se yon moun ki gen prensip. Donk, pran 5 ti konsèy sa yo, mete yo nan dyakout ou, paske w ap gen bezwen yo kanmenm, te mèt yon sèl fwa nan vi w, w ap bezwen yo. M si e sèten ke w te renmen videyo a. Si se sa, mete like pou mwen, abòne avèk chanèl la, pataje videyo a tou, voye l bay yon zanmi w ou konnen ki toujou renmen vizite moun, fè sa. Voye 5 ti konsèy sa yo ba li, konsa l ap genyen yo nan dyakout li e li p ap pran wont nenpòt kote li pase a. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. M ap kite kèk link nan deskripsyon an, ou kapab pase vizite chanèl moun sa yo. Yo vrèman enteresan. Depi w renmen chanèl yo a, w ap tou abòne ansanm avèk yo. Pa bliye, se youn sipòte lòt. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Bye!